Mesdames et messieurs, bonjour, bonjour, kèlkeswa kote ou ye, pa bliye ou sou Sof Info, nou pote detay pou ou kòman ou kapab fè tramite ak telefòn ou pou kapab jwenn lajan ke gouvènman li ofri a. N ap kite w nan yon ti poz, n ap tounen talè konsa. Mesdames et messieurs, nou tounen egzakteman pou nou kapab pale de Clave Única. Imedyatman ke w antre sou sit lan, w ap rantre sou initial session si w gen Clave Única. W ap mete root ou nan espas sa a. Epi nan espas ki pi ba, w ap kapab mete Clave Única. Ok. Men si ou pèdi Clave Única, ou kapab rekipere l. Ok. Ou kapab rekipere l. Ou prale sou recuperar Clave Única. Epi w ap kapab rekipere Clave Única. Ok. Kidonk, jan n konnen deja, Clave Única, mwen te di l deja nan lòt videyo a, sa fè nou p ap fè twòp literati de li menm, men m te di m ap pale, m ap fè yon ti pale sou Clave Única, m oblije fè yon ti pale avèk li. E de li. Clave Única se yon bagay, e kòmsi m te ka di, m te ka konsidere l tankou yon jump. Ok? Tankou yon jump, e ki gen tout enfòmasyon sou li. Imedyatman ke ou mete jump lan nan konpitè a, ou kouvri l, w ap kapab jwenn tout enfòmasyon sou li. Se konsa m konsidere Clave Única. E sa k fè li enpòtan anpil pou tout moun ki gen root nan peyi a, pou gen Clave Única, paske san Clave Única, gen yon pakèt bagay ke ou p ap kapab fè. Ok? E avèk Clave Única, ou kapab benefisye yon pakèt bagay, ou kapab aktive yon santèn de tramite. Ok? Ou itilize l nan yon santèn de tramite, paske majorite tramite yo, imedyatman ke w ap fè, yo mande w Clave Única. Ok? Yo mande w Clave Única. Ou kapab fè demann Clave Única nan Chile Atiende, oubyen Registro Civil ki bò lakay ou a, oubyen ou kapab fè l tou pa telefòn si toutfwa ou te genyen deja. Ok, si toutfwa ou te genyen deja, ou kapab toujou, ou bezwen rekipere l paske ou te pèdi l oubyen ou bliye li, w ap kapab fè li sou yon apèl, sou yon apèl telefonik. Ok, sou yon apèl telefonik, w ap kapab fè demann lan, epi yo ap reyaktive l pou ou, oubyen yo ap rekipere l pou ou. Ok. Kidonk, jan m te pale deja yè nan videyo a, nou sou subsidio de arriendo, men kote ou kapab postile. Imedyatman ke w sou paj la, ou kapab postile. Men, pa bliye, san Clave Única, ou p ap kapab postile paske yo mande w. Wè, initiar sesión. Ok? Sa se aktyalizasyon, bò isi bò laba, tiempo de actividad, bò isi bò laba, sa se lè sistèm modifikasyon yo, yo montre w sistèm operatif la, konprann? Sistèm operatif la, yo montre w tout enfòmasyon sa yo, men se pa sa nou vin pale la, medam e mesye. Nou vin pale yon bagay ki trè enpòtan pou nou sansiblize w yon fason pou kapab fè Clave Única w, se yon fason pou ou pa genyen pwoblèm pi devan. E teknoloji ap avanse, ou menm ou dwe fè efò pou ka avanse tou. E jan nou pwomèt ou, nou gen pou nou vini ak de videyo. Se kòmsi yon kou ke n ap fè pou tout moun ki te genyen difikilte pou yo fè tramite sou telefòn yo. N ap fè telefòn ki nan men w lan sèvi tankou konpitè w, ou p ap bezwen fòk se deplase pou deplase e pou al fè tramite w yon lòt kote. Men avèk telefòn ou, depi w gen entènèt, w ap kapab kote w chita, w ap kapab fè tout bagay ou, kote w, si w gen multa pou peye, w ap ka peye multa nan vin ak tout sa. W konprann, w ap kapab kontwole multa w, w ap kapab peye multa w, w ap kapab achte, w ap kapab peye, ou konprann, sou telefòn nan pandan w chita lakay ou, fè tout bagay sou telefòn nan. Ou fè tout bagay san w pa bezwen deplase. San w pa bezwen deplase. Ok? N ap vini avèk tout fòmasyon sa yo pou ou. E n ap pran san nou pou nou prepare l pou ou. Epi nou gen pou nou pale w kòman w kapab postile pou yon kay, pou gen pwòp kay pa w. N ap kapab aprann ou tout sa. N ap kapab esplike w tout detay ki gen ladan l. E pandan n ap fè l, n ap tyen aske telefòn ou an men w pandan w ap gade videyo yo, epi w ap kapab aprann. Se objektif lan sa. Objektif lan se fasilite vi w. Menm jan vi anpil moun fasilite, alò anpil moun gen fasili, anpil moun, li fasil pou anpil moun pou yo kapab fè tamite yo sou telefòn, ou wè yo moute sou entènèt, si w byen fè tamite se 5000 pèso, ou se sesi, se sela. Menm jan tou, ou menm ou ka fè tamite w lakay ou san tèt chaje depi ou genyen Clave Única. La a n ap pale de ki tip de moun ki ka benefisye. Moun ki ap benefisye a, fòk ou genyen anviwon, ou te mèt gen kantite integrante a. Integrante a, se ansanm de moun ke ou genyen sou anba non w, sou nan rezo sosyal de Gales. Ok. Men fòk li kòmanse de anviwon 30% de vilnerabilite, 40% de vilnerabilite, jiska 90% vilnerabilite, selon rezo sosyal de Hogares, ki ap kapab pèmèt ke ou menm ou benefisye yon ansanm de bagay, swa kay nan Chili, swa mwayen pou ou peye kay kèlkonk. Ou konprann? Gen yon ansanm de bagay ke w kapab benefisye, men mete tèt ou an plas pou w kapab fè tout sa yo mande w fè a, epi w ap kapab benefisye. Sa ki enpòtan, depi w gen lout nan peyi an, ou p ap bezwen ale pran liy pou ale nan yon bank pou al dèyè kòb. Pandan w chita lakay ou, imedyatman ke tout bagay fèt kòrèk, w ap tou resevwa kòb ou otomatik sou cuenta RUT ou. Ok, sou cuenta RUT ou. E se pa sèlman sa n ap montre w, n ap montre w yon pakèt lòt bagay. Nou p ap fè w pwomès ke nou pa ka reyisi. Sa fè n te pwomèt ou videyo n ap pale sou Clave Única jodi a, nou pale egzakteman sou Clave Única. Nou pale sou Clave Única, nou montre w enpòtans li, kisa w ka fè ansanm avèk li, e kòman w kapab aktive l. Nou gen pou n vini avèk li, yon ansanm plis detay pou ou de kòman w kapab aktive l, men nou fè w fè konesans avèk platfòm nan, nou fè w wè yon ide, ou konprann, yon ide, yon fason pou ou menm pou w kapab mete w aktif, ok, yon fason pou moun pa fè w soufri. Paske dèfwa gen moun ki di, a m ap soufri. Dèfwa ou fè tèt ou soufri. Paske gen yon pakèt posibilite. Yon pakèt posibilite. Ou konprann? Kesyon de bay papye tou, fè efò pou pa neglije l. Paske si w neglije l, w ap peye sa trè chè. W ap peye sa trè chè. Ok, nou te bay detay yo deja nan videyo nou te lage avan an, se sa fè nou pa fè twòp detay de li. Men nou te vle fè w fè konesans avèk platfòm nan e fè yon ti pale tou piti sou kesyon bagay Clave Única. Ok. Anfèt, mwen kwè ke se la mwen mete yon fen nan videyo sa pou jodi an. Nou swete w deja pase yon bòn jounen. Toujou pran san w, jan m di an. Fè tout sa nou di w fè yo. Si w pa t wè videyo nou te lage yè a, al revize. Men fòk ou abòne, si w abòne w ap kapab jwenn tout videyo nou lage. Toujou rete konekte ansanm avèk nou, nenpòt videyo nou lage pou w kapab jwenn li. Paske nou gen yon bann travay pou nou fè pou ou e m kwè w p ap regrèt. So, mèsi paske w te ba nou ti tan ou. Nou ap tande nan yon lòt videyo. Tchaw!